Bonsoir tout moun, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, men avan m kòmanse ak videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki te pran tan yo pou yo te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl mwen an. M pa konn si nou renmen coiffure mwen an. Mwen penyen konsa aprè mwen pral detrese li pou mwen kapab fè afro lè m pral lekòl demen si Dye vle. Wi, mwen fè video sa pou m pale ansanm avèk nou de yon bagay ki ban m pwoblèm, pwoblèm, anpil pwoblèm sou Facebook la. Se kisa l ye? Se lè on moun pibliye ou dimwens pataje yon foto yon moun, on viktim de yon aksidan, on blese pa bal, on moun ki mouri, ki pran bal ou dimwens machin frape l. Sa vrèman, vrèman ban m pwoblèm. Li pa fè sans. Mwen wè ke l pa fè sans. Imajine w, pran egzanp la sou ou. Ou monte sou Facebook, sou premye bagay ou al pantan, on pwòch ou ki mouri. On pwòch ou ki mouri, on aksidan machin, ou wè kòmsi, an pran egzanp ki, on moun ki pwòch ou, egzanp manman w, papa w, ou al pantan sou li sou Facebook ki mouri nan on kondisyon konsa. Ou pa t konnen, ou konnen moun nan sòti, ou konnen l ap rantre pita, epi ou monte sou Facebook pou just enjoy ou, epi lè w gade ou wè ke li viktim nan lari a. Li pa fè sans, li pa fè sans. Lè nou kwaze avèk yon aksidan, yon moun ki viktim konsa, nou ka toujou pibliye sou Facebook di ke gon aksidan ki fèt nan tèl zòn, men moun nan ki mouri an, men rad li te pote sou li, men pyès li, fè foto pyès la. Nou pa oblije fè foto moun nan ki mouri an, nou fè foto vizaj li. M ap sonje, m ap sot lekòl, otrefwa m ap sot lekòl pandan m nan bis lan, m monte sou Facebook, sou premye sa m al tonbe sou yon dam ki fè yon aksidan. Aksidan sa te fèt nan zòn, sou wout Malpas la m kwè. Premye sa, sou premye sa, m al tonbe se foto, imaj yon aksidan ki fèt sou zòn Malpas la, de medam, de dam, li te kapab manman m, li te kapab manman youn nan nou. Imajine w pral pran tan sou yon foto konsa sou Facebook. Bagay la te tèlman fè m mal, tèlman fè m mal, tèlman fè m mal. Mwen pa wè pou ki rezon n ap blese moun konsa avèk imaj sa yo. Mwen pa wè pou ki sa. Lè yon aksidan fèt, olye Ayisyen rele anbilans, rele kanpe machin pou fè mennen moun yo lopital, sa yo ret ap fè se fè foto, fè videyo, fè foto, fè videyo. Pafwa konn ap gade moun nan pa menm fin mouri. Li pa menm fin mouri, moun nan ap bat atè a. Yo ret ap fè videyo jiskaske moun nan mouri. Poukisa? M wè l pa fè sans, li pa fè sans. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Mwen, gon aksidan ki te fèt kote m ye a la, nan Brezil, ki te fèt devan m. Anfèt, se pa yon aksidan, bon, m ka di se yon aksidan. Se yon mesye ki aje k ap travèse lari epi yon machin prive frape l. Machin nan frape l, voye l sou twotwa lan. Epi, m te nan yon bis, m ta pral lekòl lan, epi bis lan kanpe, tout moun kanpe, moun yo desann machin nan. Mwen pa t wè yo te rale telefòn ap fè videyo, mwen pa t wè yo te rale telefòn t ap fè foto. Sa m wè yo te fè, yo te rale telefòn yo, yo te rele anbilans. E anbilans lan pa t pran 15 minit li te vini, yo te rele anbilans. M pa t wè yo t ap fè videyo. Ayisyen pa bay lavi moun enpòtans ditou. Bon, m pa konnen si sa fèt nan lòt peyi, men ka frekan anpil Ayiti. Fè foto moun nan kote li viktim. Mwen menm mwen gen fanmi m Ayiti, mwen pa ta renmen al pantan sou foto yo konsa sou Facebook. Hein, li pa fè m byen ditou. Li pa fè m byen, li pa fè m byen. Ou menm tou yon pwòch ou konsa w al pantan sou li, ki pran bal, ki fè aksidan konsa sou Facebook, li pa fè w byen. Imaj sa yo twò chokan, yo twò chokan, nou pa oblije pibliye yo, nou pa oblije pibliye yo. Nou pa oblije pibliye yo. Nou ka toujou di ke gon aksidan ki fèt nan tèl zòn, moun nan omwen li ka gon pyès sou li. Fè foto pyès la. Di men ki rad ki te sou li. Omwen paran viktim nan ap idantifye l. Nou pa oblije fè foto Ayisyen parèt nan figi mò atè a klèp. Facebook. Poukisa? Li pa fè sans. M wè l pa fè sans. Li pa fè sans. E m ap di nou tou, nou menm k ap kondwi nan lari an, nou menm k ap mache nan lari an, kòm aksidan, se pou sa yo rele l aksidan. Kèlkeswa prekosyon w ka pran, w ap pran, sa ka rive w, sa ka rive w machin frape w, sa ka rive w fè aksidan, w ap kondwi ou fè aksidan. Sa ka rive ou pran yon bal. Sa ka rive, nenpòt bagay la ka rive w nan lari. Sa ka rive. Men ou ka pran de prekosyon. Gen moun ki ap kondwi, ki pa kondwi byen. M ap di w sa, lè w fè aksidan, ou pa pran san w pou kondwi. Ou nan kous nan lari ansanm avèk moun. Lè w fè aksidan, se pa anbilans k ap vin pran w. Nou pa nan yon peyi kote w fè aksidan, nan 2, 3 minit, anbilans ap vin leve w. Non. Non, w ap fè 2 zè atè a. Ou pako fin mouri, Ayisyen ap pran foto w, fè videyo, pibliye w sou Facebook k ap bat atè a, k ap bat atè a. Vi pa w, se ou k pou pwoteje l. Fò w konnen ke pandan w ap kondwi an nenpòt erè ou fè se lanmò, lanmò li ye. Pran le pti swen, pran le pti swen lè w ap kondwi pou kondwi ansanm avèk pridans sa ka rive w toujou fè aksidan men toujou pran prekosyon pou pran prekosyon, pran prekosyon se sa m ka di nou paske lè w fè aksidan se fanmi w k ap pèdi, se kò w ki pral pibliye sou Facebook. Imajine w moun Facebook pa t janm konnen w, ou mouri pòm. Ou fè la youn sou Facebook, foto lanmò w, foto kò w fè la youn sou Facebook. Sa pa fè sans. Pran de prekosyon. M okipe! Pran de prekosyon. M konseye nou pran de prekosyon. Alò se sa m te gen pou m pale ansanm avèk nou. M espere ke n ap repale nan yon pwochen videyo. Bon, m ap di nou a trè byento. Ciao!